nou salye nou. Byenvini nan nouvo nimewo Falèz pou aktyalite pou semèn nan. Pou m kite peti grenadye yo, ban m al pale de Dumornay, la native de la ville de Mirbalais, Daëlle Melchie Dumornay, alò yo rele li Corventina. Dizyèm gòl pou Dumornay nan Lig dè Chanpyon fanm. Zanmi fanatik Falèz pou aktyalite se la sensation Dumornay. Alò la sensation Dumornay, si nou pèmèt mwen di l, li kontinye ap, jan fransè yo konn di l, defrayer la chronique oubyen yon prestasyon stratosphérique kote ke, antre parantèz, ta sanble jan anpil moun konn di l, se sèlman zè ki genyen fòmil nan fas a Arsenal. Se sèl Dumornay. Pandan Dumornay klake yon double, non sèlman ede Lyon fè 3 pwen viktwa a lan, 2 a 1, men ki egalman pote nan kontè Dumornay nan zafè Lig dè Chanpyon nan kategori fanm a 10 gòl nan konpetisyon an. Pou premye match Dumornay nan konpetisyon ki pi prestijyez o nivo klèb fanm, enben grenadyè lan li te deja kaptive tout rega sou li. Demwazèl la li alinye des performances de haut vol e sesi nan moman kote Lyon pa t kapab rive jwenn fòmil ideyal pou l te fè sote vewou defans advès yo. Nou kapab di, pou jan n te gade manzè yè, Melchie Dumornay était à la récupération. Melchie Dumornay était à l'organisation. Et enfin, Melchie Dumornay était à la finition. Sa vle di pou m di n ke tèlman jwez la enpòtan, se yon enpòtantisim pèfòmans ke Dumornay te livre pou ekip de la rejyon rodanyèn ki se Lyon. Enpak Dumornay fè resanti l a chak fwa ke li te foule pelouz. Pa bliye li te an deplasman. Sans gòl li pèmèt ankò plis pou l te detache l. Pou 15 match nan Lig dè Chanpyon ke l jwe deja, Dumornay deja franchi la barre des 10 buts. Swa 4 gòl kont Arsenal, 2 gòl fas Bayern Munich, 2 gòl fas la Roma e 2 gòl fas a ekip Paris Saint-Germain fanm. Malgre repozisyonman l an milye de tèren sezon sa a, Melchie Dumornay kòmanse reprann bòn abitid li pandan ke manzè ap kontinye make de gòl, de gòl desizif pou ekip Lyon an e ke n ap espere ke l kontinye ap make de gòl desizif pou la seleksyon senior feminin ayisyèn. M ap raple nou sezon an ankò long, oditè, e Dumornay li gen d'autres bijoux dans son tiroir. Dumornay aura d'autres chats à fouetter. Tankou fransè yo konn di. Pou moun k ap pale gwo nivo fransè yo. A wè, pou moun k ap pale gwo bout tonton fransè yo, Melchie Dumornay aura d'autres chats à fouetter. Ah mais oui. Elle sera à la recherche de nouvelles victimes. Ban m poze la, m pa sot Monaco. M pa sot Monaco. Alò, m pa sot dans la principauté française, ban mwen poze la. Enben, Dumornay, li kontinye, li menm, li kontinye ap fè bagay. Li kontinye ap fè bagay. Di kontinye ap fè bagay, se kontinye fè koze kote Lyon dezyèm nan klasman an aprè premyè jounen an. Se yè Lig dè Chanpyon fanm kòmanse. Se Barcelone ki premye, 3 pwen, Lyon dezyèm, 3 pwen, men Barcelone bat Bayern 7 a 1. Aitana Bonmati, woy! Men manman koze a papa. Balon dò an tit, Aitana Bonmati. 27 ans. Manman pis. Sa, se yon jenn gason. Ou wè n konn ap rele Dumornay jenn gason? Bon, Aitana Bonmati a monchè, se yon jenn gason tou pi. Bon, jenn gason. Manzè twò fòt. M ta anvi wè Dumornay nan Barcelone. Barcelone fanm nan, wi. Pou m ta wè Alexia Putellas, Aitana Bonmati, Sara Paralluelo, hein, Dumornay, sou tèren Barcelone ap jwe football. Wè ekip Barcelone fanm sa, li t ap enbatab. m oze di l t ap enbatab. Paske se yon ekip m gen enpresyon se tout moun ki pi fò yo ki t ap jwe ladan l. Pou m site, alò pou m ta ajoute Vicky Lopez, Real Madrid pou n ta pran l met l an Barcelone. Pou n ta pran jwez Arsenal la, anglèz la wi, Alessia Russo. Woy, manman pis. Ou wè ekip sa a? Monchè yo t ap di genlè se Lisifè toupi ki de se t ap yon bann alyenn. Genlè se t ap yon bann alyenn ki desann sou latè. Ou wè sa a, onètman se t ap yon bann alyenn ki t ap desann sou latè. Lòt enfòmasyon a lechèl nasyonal se la FIFA, la plus haute instance dirigeante du football mondial, prezide pa Gianni Infantino. Alò la FIFA li valide nasyonalite spòtiv Anne Delcroix. Anne Delcroix, ayisyen ki fèt an Ayiti men ki leve nan peyi Bèljik, ki deside l kòm defansè santral, ki ap jwe nan peyi Langletè nan Burnley. Fò m di nou sa wi, nan Burnley. E le 13 kont ekip Honduras la. Avèk ofisyalizasyon sila a, Delcroix, li pral kapab rejwenn konpatriyòt li yo nan pwochèn è k ap vini la a pou yon nouvo chapit nan karyè misye kòm foutbolè. Lòt nouvèl an tèt de lis se ke Josué Casimir ki deja a Managua ap prepare li pou 2 pwochen match Ayiti fas Nikaragwa e fas Honduras. E fas Honduras. Mwen prale, Mackenson, mwen prale trè rapidman fè oditè yo, fè zanmi oditè yo tande Dumornay nan entèvyou li. E answit Dumornay, m ap fè yo tande Josué Casimir ki te bay Jeanty Tessier yon entèvyou pou Federasyon Ayisyèn Foutbòl. M ap genyen pou m fè n tande youn aprè lòt. Dumornay, alò, nou konn Dumornay, depi m ap pale de Dumornay. Ay, sa e jwez pa m, mèt te fè emisyon an nèt, ap pale de li, men m p ap bay vag. Pa sa afè pa m. Non, manzè m pote l sou kè m. Paske manzè fè fyète nou a lechèl entènasyonal. Sa a, fò n gen le kouraj pou n di l, e fòk nou ame nou de kouraj pou n ka di ke Dumornay a, li ap fè drapo ble wouj la flote o nivo entènasyonal de manyè pozitiv. Se pa betiz l al fè, se pa sotiz l al fè, men l al jwe foutbòl, li fè ke y ap pale de peyi Dayiti byen nan jwèt sa a. Se Dumornay. Se pa sèl Dumornay, men o nivo fanm, Dumornay a se la referans. Dumornay a se la referans. Paske fèt Sen Mak, jwe nan AS Tigres, hein, nan Reims, Kwadèboukè a la pase, monte an Frans nan Reims. Men kounye a la l ap jwe nan pi gwo ekip fanm sou latè, Lyon, 7 fwa chanpyon Lig dè Chanpyon nan kategori sa a. E pa blag. Ah, pa gen rans nan bagay konsa. Pa gen rans. E gwo tonton koze k ap pale la. A e Dumornay a li menm, li pa genyen, nou pa gen pou n fè n priye. M ap fè nou tande Dumornay. Quel match. On va parler d'abord de l'individuel. Quel match incroyable. Il y a ces deux buts, mais il y a surtout l'activité. Alors que le coach vous donnait mais tellement de consignes, on avait l'impression pendant le match. Et pourtant, pff, une prestation XXL. C'est surtout une réaction collective. Si j'ai pu marquer ce but, c'est parce que on a pu répéter ce qu'on avait préparé à l'entraînement. On a créé les chances, les opportunités les unes pour les autres. Donc je suis très content de ma performance ce soir et j'espère en continuer à en faire d'autres. Vous êtes contente du coup de la performance également collective de cette équipe qui a trouvé les ressources pour switcher après le but encaissé? Ça a été dur dès le début. Effectivement, encaisser un but tôt, ça nous a pas fait du bien, mais on a su bien rebondir. Donc c'est là, en fait, je suis très fier de mon équipe, de la manière, en fait, on a montré qu'on était une équipe qui avait beaucoup de caractère, qui sait, en fait, pourquoi on se déplace. Et surtout, on avait à cœur de faire un bon match à l'extérieur. Je suis très contente de mon équipe ce soir et de ce qu'on a pu faire ce soir. Une équipe qui fait tomber les championnes d'Europe quand même. Le message est pas mal. Pour moi, jouer contre Arsenal, c'est un match toujours particulier parce que c'est une équipe qui nous a mis pas mal en difficulté. Donc je les remercie parce qu'en fait, grâce à elles, en fait, elles nous poussent à encore être meilleurs, de nous remettre en question. C'est fair-play, hein ? Ouais. Et Et surtout, donc, nous, on se concentre sur nous, on se concentre en fait sur les trucs qu'on doit améliorer. En soi, le match, elles ont eu des grosses occasions, donc on se doit d'améliorer ça, en fait, de concéder le moins d'occasions possible et de marquer. On aurait dû marquer beaucoup plus de buts, mais on est très contents ce soir pour cette victoire. Merci beaucoup et bravo pour ce trophée de joueuse du match. Alò, jan nou t ap tande l la, oditè, se Dumornay, Dael Melchie Dumornay, alò yo rele li Corventina, li fè 2 gòl pou Lyon fas a Arsenal ki se ekip chanpyòn an tit ki te bat Barcelone nan final Lig dè Chanpyon fanm ane sezon ki sot pase la 2024-2025. Manzè se meyè jwez match la e li resevwa twofe a, nou tande jounalis TF1 an ki t ap entèvyouve manzè e nou tande, nou tande, nou tande manzè di, alò li di li fyè de ekip li. E li di ke jwez Arsenal yo te fè yo travay plis pou yo te ka remonte o skò. Paske jan jounalis la di l, kòman yo te fè yo rive switche aprè ke yo te fin ankese yon gòl de Alessia Russo. Alessia Russo, jèn anglèz la k ap jwe nan Arsenal ki te make gòl à l'entrée de la surface de réparation, dosa 23, se tèt chaje. Anben, Dumornay, aprè gadyèn nan te vin fè yon erè de relansman, li ba l balon an dans un premier temps, choute l, kontre l, vin jwenn li nan an 2 tan l fè gòl la. Epi dezyèm gòl Dumornay a, se yon mèvèy de frap du pied gauche, kontwòl, anchenman epi frap pye goch, woy. Sa se bagay lè moun ki konn jwe foutbòl ap jwe. M toujou di l, ala bagay ki bèl e lè moun ki konn jwe jwèt sa ap jwe l Mackenson. Dezyèm gòl Dumornay, yon mèvèy de frap pye goch à l'entrée de la surface de réparation, dans la lucarne adverse, tèt chaje. Gade, granmoun yo konn di, bip pow! Konsa, on senp kontwòl, anchenman pye dwat epi frap pye goch, bip! Gadyen Arsenal gade, gade l gade balon. E sèlman la, l ap apresye balon k ap rantre nan likarn li. Se vrèman du grand art. Se vrèman, se te vrèman, ou wè depi gòl la fin fèt yè a, m tèlman kontan fò ta di mwen ki fè gòl la. Se tèlman m renmen jwe sa. M tèlman kontan, fò ta di se mwen ki fè gòl la. Ok, fò ta di se mwen ki fè gòl la e tèlman m kontan. William Désir. Bon, avan m switch nèt nan entènasyonal la pou m kite enfòmasyon lokal yo, ban m ale rapidman pou m pale de Nérilia Mondésir. Paske Nérilia Mondésir lan se yon foutbolèz ayisyèn ki genyen 26 an nan moman ke m ap pale la, paske li fèt 17 janvye 1999 a Kartye Moren, li fèt Kartye Moren, Nérilia Mondésir. E Nérilia, li fèt nan yon fanmi de 5 pitit. Ok, depi laj 6 an, li te kòmanse jwe foutbòl nan katye kote li te leve a Gran Pre. Pou moun ki konnen l. Men poutan, sou enfliyans yon kouzen li, Nérilia Mondésir, paske listwa rakonte nou, te gen yon kouzen manzè ki te fè li kite foutbòl pou l an 2011 pou l al jwe jido. E manzè se te yon jidoka. Men, li te vin enskri nan L'École Nationale des Talents Sportifs, alò, kòm sig se ENTS, ki baze l nan vil Kwadèboukè menm pou disiplin nan zafè jido. Anben, Nérilia Mondésir, zanmi oditè Desgranges lan, lefè ke yo pa t seleksyone l pou l al reprezante Ayiti etanke jidoka nan menm ane a, li te desi. E li te deside l pou l te retounen nan pasyon premyè li ki se foutbòl, E manzè te fè fòt enpresyon sou teknisyen Federasyon Ayisyèn Foutbòl yo. E nou raple nou, nan mwa davril 2016, li t al reyalize yon esè de 2 semèn nan peyi Lafrans, nan Lyon. Nérilia t al fè yon esè tou nan Montpellier Hérault nan mwa jen 2016. E le 24 janvye 2017, Nérilia te kite Ayiti pou l te rejwenn Montpellier Hérault nan peyi Lafrans, le club piémontais, non, le club héraultais, paske Piémontais a se Juventus de Turin, le club héraultais, kote ke l te angaje l pou 5 an. Lè li te rive a Montpellier, li t ap evolye prensipalman nan ekip U19 la. Men an seleksyon ayisyèn, an 2014, Nérilia te jwe chanpyona Konkakaf feminen dè mwen de 15 an avèk seleksyon nasyonal la, e